Parce qu'il y a des rendez-vous qui sont plus importants que une autre, il ne faut pas les rater. An kale jènjan. An fè makak la non. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va. M ka twouve w trè etone paske yon enkoni kanpe w sou wout ou, men m kanpe w se jis pou m felisite w pou bote w. Paske w ap vini anba la, yo, je m on ti jan etone paske premye fwa m wè yon bote konsa. An pasan, non pa m se Odby. Sheila. Sheila. Waw. M ka di ni manman w ni papa w yo gade sou bote w pou yo ba w non an paske non an bèl e moun ki pote non an tou bèl. E jan m ap gade jan w ap mache a m wè w sanble yon moun ki trè prese. M pa konnen si sa ap deranje w ta ban m nimewo w konsa nou ta pale pi souvan si sa p ap deranje w. Ya pa gen pwoblèm, men dabitid m pa konn bay enkoni nimewo m non, but kòm m wè jan w pale an. E t'inquiète pas, se yon enkoni ki p ap pran anpil tan pou l vin yon moun trè chè pou ou. Mèsi. Sheila? Ya. Dakò. Ey, kot zòt nan jwenn bèl timoun sa yo? Depi lòtrejou a, amerikèn sèlman m ap kwaze nan zòn nan, milatrès. Hein? Lòtrejou m kwaze youn, men kounye a gad youn, gad ti mouda l. Hein? E tap, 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 tap. Ti bouda rete banm bil, banm bil, je payerai, je paye. Toulèka, pita la m pral mete yon volume talk sou ou la cheri. Sheila. Ok. M te gen de randevou wi, m pa baz, se paske depi mafya fin fè krim yon kote yo pa rete. Kote m fin pran nimewo sa la, m al nan yon lòt zòn, m al tcheke yon lòt ti manman. A byento Sheila. Ban m rele Christian. Cheri kòman w ye? M anfòm wi bebe. Kòman w ye la menm sa k regle pa? Bon kounye nou la e cheri m pap baw manti gen bèl bagay wi bèl bagay konprann ah tout bon bagay bagay yo pral fre. M pa ka tann. Fre nap fre jou a nap fre aprè jou a nap fre bon si se pou nwit la menm cheri m pap baw manti ti lenjri ti bagay sikrèt menm Victoria sezi. Ayayay w fè m ri. Kijan sa ye cheri kijan chèl ye? Sheila trè byen wi, okontrè nou fèk li fèk te la, m pa konnen li genlè nan chanm li m pa konnen. Kòman next time lè yo bay yon bagay pou nou te. Pwochèn fwa, pwochèn fwa. M pa bezwen konnen non frè m, dayè mwen ki pi gran baz. Enben, e paske w pi gran, ou pa toujou tande yo di w pi piti toujou gen avantaj sou pi gran. Bon se nou. Bon se nou cheri! Gad mesye sa! Mezanmi! Bon se nou, bon se nou, banm banm akolad pa m nan pou. Sa k regle mesye? Bon se nou cheri, nou pa menm. Ah wè! Bon se nou, avan w grandi bon se nou men. Ah ou konnen mesye, ou konn bagay yo deja. Yo genlè ba moun wotè lòt bò a wi. Ah ou konnen nou. Bon se nou vin pi milat wi. Bon se nou vin milat nèt wi. Ou konnen m pa pran solèy non. Bagay nòmal, bagay de liks wi. Sa k regle mesye? E nou pou ta di w kòman sa prezans ou fè pou nou la. Nou te bezwen w anpil wi. Ah mesi. Nou tap gentan pase lakay ou a papa. Wi men nou pat konn nou konnen isit. Wi men. Nou te gen dwa pase mesye kay kouzin mwen. Nou te gen dwa pase pa tap gen pwoblèm. Bon se nou an atandan tankou nou. Avanse kouzin. Gad kouzin avanse nan kouzin. Non kouzin, kouzin, kouzin ap fè jalouzi. Sak gen la kouzin mwen mesye nou rekonèt li e nan zòn nan li rete. Non, nou pa konèt li. Nou pa konèt li. Ou konèt nou demwazèl? Ou konèt nou? Nou pa konèt li. Sof man on lè nou te rele demwazèl. Ou te. Pa pale. Nou pa konèt li. Nou pa konèt li, nou pa konèt li. Kote ou pral la pase nou peyi a pa bon non. Nèg yo genlè gen yon bagay y ap kache. Non. Ya nou leve timoun nan zòn nan ansanm. Oh! Bòs nou ann kanpe sou sa, ann pale. Ann pale bagay vant nou tande bòs nou okipe manzè k vle mete n nan diskisyon. Ban m di w bòs nou, kisa w pot pou nou la? Pa gen anyen k rive. Ban m di w non pa, m gon zanmi m k ap vin kote m la. M gen an m rele w avè l. Ou ka voye yon ti minit pou mwen silvouplè? Oh cheri, mwen ta mande si m ka annik di papi voye bay pou ou. Men fò ta fè sa kounye a wi. Cheri ou pa bezwen tout bagay sa, annik ale sou Play Store oubyen App Store, telechaje aplikasyon Dink lan. Epi tou w ap annik itilize kòd pwomo Sheila a, y ap ba w 75 pousan rabè sou premye rechaj la. Kòd pwomo Sheila, kisa sou ki app, sou ki app ou di m Denk? Denk. Denk, ok, ok, ok. Epi tou itilize kòd pwomo Sheila HT a pou w kapab benefisye 75 pousan rabè. Ah cheri m pral vide minit sou ou wi. Wi bebe, m konnen avèk Denk se toujou pi fasil. Ebyen cheri m ap kite w pou w kapab voye minit lan pou mwen tande. M pral rele zanmi m nan k ap vin kote m. Kisa w bwè cheri? Li fè m tire mank. Ou manke m tou. Bagay jwenn sèpa avè w. M pa okipe w. Ou tande maryaj womantik. Ou pa bezwen enkyete w cheri. M p ap kite w nan legliz la. M ap vini jou a. Ayayay. Ebyen ok papi. Bye. M ap tann minit lan wi. Wi man m pral fè sa kounya la. M pral fè sa. Itilize, m konnen w pa wè m tande, itilize kòd pwomo Shella HT a. Y ap ban m 75 pousan. Tande? Deng, D-I-N-G. Bon bagay, bon bagay. Bye bye baby bisous, I love you. Bye bye. Nèg yo genlè gen yon bagay yap kache m. Non. Ya nou leve timoun nan zòn nan san. Oh. Nou panse nou kanpe sou sa, ann pale. Nou tande bòs nou okipe manzè k vle mete n nan kout nan diskisyon. Banm di w bòs nou, kisa w pot pou nou la? Bon mesye, pou m byen di w kay matant mwen, m pa ka m pap twò rete pale ansanm avèk. Kay matant mwen m prale mesye, men m konn jan peyi a ye mesye m pa ka kite n konsa. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Gèt, you resi, you resi. Fè kenbe sa nan men w. Shit! Non, pa li twò gwo ba nou. Bon, m ap beze nou mesye. Oh, n ap bese nou. N ap bezwen w plis bese nou. Mezanmi, oh, bese nou pa pase nou. Lekòl la mesye, nou te fini wi. Wi, nou fini lekòl, nou fini lekòl. Nou fini nan reto. Misye nan reto. Pa gen pwoblèm. Yeah, bese nou, nou kontan wè w. Pa gen pwoblèm mesye. Yeah, next. Pridan wi bese nou. M rekonèt yo wi. Gad ti mesye sa yo. Gad kòb sa wi. Ey, fò n pati tou wi menn. Sa, ay, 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 50 ewo wi. Egare ou bay sa e 30, sa e 100 goud men. Sa e 100 goud li ba nou la. Sa konn leve dola yi. 100 goud ameriken men. Yo, nan achte avè l. Ey, bon se nou grandi wi men, genlè fò n fon ale men, peyi a pa bon non men. Ey, ey, kòb sa m pa ka ret nan lari avè l non men, peyi a pa bon la men. Kidnape m pou li la frè m nan. Non, mete nan tenis mwen, pa fè nèg, nèg ban m, ban m kout. Nan ale papa. Bon se nou bon moun. Prezans bon se nou itil nou wi, lap itil nou wi men. Sa bon pou vant nou paske ou konnen sèjousi n mèg. Gen nèg kap tande men, gen nèg kap tande monchè. Alo, Selena? Bebe. Kòman w ye? Apa m la kòkòt. M la, ou konnen m te gen pou m te vin lakay ou a. M tou sou wout la la. Rive adrès la ban mwen pou m wè si se tou pre m pou m ka pase. Ah ebyen ok kòkòt, m pral voye GPS lan pou ou cheri epi m pral kanpe tann ou devan dakò? Ah, devan ki bò? Devan lakay lan, m ap kanpe tann ou. GPS la ap mennen w dirèkteman kote m ye a wi. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò chouchou. Dakò cheri. Fatig fatig nou. Ouff! So konbyen moun ta fè Santi m delala. Solèy la koumanse. Ouff, yon chalè. Vye kouzin. Menm ke l vini e pa twò serye l pote l. De tout fason, mwen kontan wè matant mwen. Lontan m pa wè matant mwen, bon si m gad sou matant mwen m pa vini non. Wi, nan, depi avan m vini ou pa janm pale m de mennaj ou. Ah kouzin. M ap pale w kanmenm. Anfèt, pou m byen di w wè matant mwen mande m pou mennaj mwen. Sa w te di l? M di l n a gentan pale. Bon, anfèt, ok, sa se yon sijè ki enpòtan paske se ou k pou ede m. Non ede m, pale. M p ap vin pran nan bagay 6 Non, sa pa ladan l. Fanmi m pa gen mòd bagay sa. Tande kouzin, anfèt, depi lè m te, anvan m te vwayaje a, mwen gen yon moun ke m te renmen avè l depi lè m te piti. Li rele Selena. Ou konnen, paran m te vin antre m Etazini pou m te al etidye a bagay sa yo. Depi lè a, mwen pèd de vi de li. Malgre m te ekri l yon lèt, mwen te kite yon nimewo matant mwen, m te di l lè l bezwen m, li ka kontakte m sou nimewo a. Chak lè matant mwen mande l èske l te wè yon demwazèl ekri m oubyen tèks mwen, rele m oubyen tèks mwen. Sa yon moun ap di la a? Li di li pa janm fè sa. Yon demwazèl depi lè w t ap sot Ayiti? M genlè bliye ki ane w sot Ayiti. Ya, m sòti lontan. Men se mennaj mwen li ye. Wè, wè jan w vini byen fasil. Mezanmi pitit, m pa t panse w te rete pre konsa non. Kòman w ye la? M la. Resi vin konn kay la jodi a. Wi ma chérie tu. Wi sè m, men kay la madanm, men kay la. Si m te konnen w te rete pre m konsa, m te gentan vin ba w vizit la wi. Ah, se. Mwen jis yon kote ki te pi lwen ke sa wi mwen. Ay, kòman w ye la? Ah, mwen pitit. M gade la, ti vant ou plat. Ti senti mwen wè gwosè vant mwen, dèyè m pase devan m. Degaje w al nan gym mwen menm depi lontan vant mwen plat. Mwen menm gym nan, mwen avèk gym pitit nou se ènmi jire. Poukisa, sa k pase? Ah, m pa ka nan bagay konsa. Se parese ou twò parese wi. Si w pa t parese, sa w t ap menm jan ansanm avèk mwen, ou twò parese. Depi lontan m parese. Ou bliye lè pwofesè pa t fè devwa m fè sizyèm ane a, te mete m deyò. Epi pou te di m ap kouri prete m fèy ou a pou kouri fè devwa a. M di a m p ap gentan fè l poutan manti, m te gentan fè pa w la nan sal la. Ou pa sonje tout bagay sa yo Selena? Ou pa janm bliye anyen? Non. Ti bagay sa yo se yo ki fè esans. E yo ki fè esans vi w, paske fòk ou gen bagay pou rakonte timoun ou, sitou lòt semèn nan la kounya m pral ba w yon pitit. Gen bagay pou rakonte, ou plen bagay pou rakonte. Oh, gen anpil bagay pou m rakonte sè. An palan de maryaj, kòman sa ye menm? Kot mennaj ou? Bagay bèl. Mennaj mwen pa la non, paske l al achte bagay yo, li pa Ayiti, li Etazini. Oh. Al achte rad, achte bagay pou maryaj la, ou konprann, paske m pa t vle met bagay, nenpòt bagay sou mwen, ou konprann. Maryaj la pwòch la? Wi, maryaj la pwòch wi. Se sak fè m wè w bèl konsa, e maryaj la sou kè w. Ou pa ka tann. Bon kounya menm ann kite sa. Ou pral marye. Ou bliye Eno nèt? Eno? Ah, ti. Eno se istwa lontan. Ou konprann, epi tou, m eseye viv avè l, paske on n'oublie jamais rien, on vit avec, m eseye viv avè l, men. Wi, epi bon, èske m ka ret tout tan ap tann Eno, a laj mwen m pral gen konbyen tan sou tèt mwen, m ret ap tann Eno, Eno, but m te lè pou m te fè vi m, ou konprann? Depi lè m ta prale a m te fè l yon pakèt pwomès. Anfèt, m sipoze kenbe pwomès mwen. Ok. Mèsi pou. Pwomèt ou ke w ap toujou sou kè m. Nenpòt kote m ta ye. Mèsi. Eno, kòm ou fè anpil tan dèyè a, ou pa konn reyalite jèn fi an Ayiti. Kòmsi depi lè w ta prale a ou te kite yon timoun, kòmsi kounye a l ap tann ou kòm ou t ap tann li ou menm, l ap tann ou tou. Ya. Si mwen depi lè w dèyè a ou poko janm fè yon mennaj. Mwen eseye. Men sa pa janm mache. Paske donk imajine w, mwen te renmen l. M sipoze yon egzanp, bon, pou sosyete ayisyèn nan, menm pou mond lan tou. Mwen te, lè m ta prale a, l te di Eno èske m ap toujou la pou li? M te di l wi m ap toujou la pou li. Bon e mwen menm ki pral epouze yon lòt moun. Kòman m pral konprann? Mwen te di l m ap toujou la pou li. Pou mwen m pral antre legliz a yon lòt moun, pou m pral lege vwal sou tèt li. Non, ou sipoze konprann mwen, Yòl, se kouzin mwen. Pito m te jwenn yon gason konsa tou kòm e nan ras mwen gason sa ye, ke Bndye fè m jwenn yon gason konsa. Kòmsi depi lè w t ap pati a w te kite yon timoun, yon jèn ti demwazèl, kounye a w tounen ou vini kòmsi pou renmen avè l. Ou pa serye non Eno. M pa renmen avè l, nou te deja renmen deja. Kòman m pa serye a kouz mwen renmen l e li renmen m tou. Kot demwazèl sa rete? Nan zòn nan. Nan zòn nan l rete. M bliye non l la. Ou konnen m sòti. Kòmsi pandan ti tan sa a ou pa janm pale avè l? M pa janm pale ansanm avè l. Facebook tout sa? Non. Lè m chèche l sou rezo m pa janm jwenn li. Bon men nan kisa w vin met tèt ou la? Men m vini. Se rezon prensipal ki koz mwen vini an. E m kwè m ap jwenn li kanmenm. M ap jwenn li. Paske sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale. E Selena renmen m anpil. E m renmen l. Se avèl pou m fè vin. Eno! Pa gen fanm nan platon an la a ki pa gen moun non. Epi mesye yo tou, chak moun gon ti mitrayèt wi. Bon, sa w ap di an, m konprann ou. Men depi m rankontre avè l, men kòman m vle w ede m? M vle w ede m chèche l. Mwen menm? Ya. Mwen Yòl? Fò w ede m. Oh. Se pa fanmi mwen ye? Depi m rankontre l, l ap konprann mwen. Kot demwazèl sa te rete? Mwen di w nan zòn nan deja. Li te abite nan zòn nan. E nan zòn nan li te. Kòm mwen pati lontan, mwen pa sonje nan ki ri ke l rete. M konprann sa w di a men pa gen santiman ditou. Kòmsi pa gon ti bagay ki rete ti. Ou konnen fò m mande. Bon, jeneralman se premye relasyon. M ap toujou sonje l, m ap toujou gen ti afeksyon pou li. Fò m ta osi pwòch li kòmsi pou m ta wè si ta gen yon ti fe k ap limen. M pap di pa gen santiman nan, men m pa fokis sou sa. E sa m ta di jan sa te ba, fè santi m ta rete l vole konsa, toudenkou. M pa fokis sou Eno, m fokis sou vi m, sou maryaj mwen, sou sa lavi ap pote pou mwen, sou sa m fokis, sou tèt mwen, sou mennaj mwen, sou fè kè m kontan talè a. Mezanmi! Ou fè kè m grenn! Ou fè kè m grenn, Selena! E moun a menaj! Moun a mari, sè m! Moun a menaj! Moun a mari! Men fò m chèche yon vye mari tou wi. Ou gentan fè m bwè ti dri. Oh, ou serye? Dat sa ou poko jwenn toujou, bèl? Wap tann, ou pa vle? M pa vle, men pa twò nan sans non. Enben, e sa wi sè m, e sa map tann. Ou wè m vin la m pa ofri w anyen, pitit te gen yon ti vakabon nan kay lan la, li te konn itil mwen. E li te konn itil m, map chèche l gen plizyè jou map chèche l la m pa ka jwenn li non. Sa k pase? M pa konnen li genlè sove. E sa fè m pa ka ofri w anyen la paske m pa ka sòti deyò a, m pa ka fè anyen. E m pa twò gen pwoblèm non. Kòm m pa rete lwen, m panse nenpòt lè m ap pase. Ou pa gentan prepare davans pou mwen? Wi chouchou, m ap fè sa. M pa twò rete non. Ou pral ale? Wi paske m gen lòt bagay pou m al fè. Se pase m te pase. Kòm mwen konn kay la, yon lòt fwa m a pase, m a fè plis tan ansanm avè w. Ou p ap mete m deyò M pa mete w deyò, m pa fè sa. M ap toujou mete w deyò sè. Fon ti pale m de moun sa. Anfèt, li rele, m di w non l deja, li rele Selena. Li wouj, epi li kout. Li gen bèl bouch, ok. Sousi, li gen sousi kontre. Selena, Selena, demwazèl wouj. Sa vle di kouz depi lè w nan zòn nan ou pa janm rankontre yon moun ki rele Selena? Ou pa janm tande pale de li ditou? Ou wè daprè jan w eksplike m demwazèl sa a, li pa moun. Siman li mouri. Kòman l mouri an kouz? Kòman fè se mouri an menm ou chwazi? Ou di m pi wo kay, ou wè pi wo kay Jean Claude la m konnen gon bagay ki te pase la zòn sa pa bon ditou. Demwazèl sa ou wè w tounen pou li an lave men si atè. Sa w di m la? Siman l mouri. Ou mèt kwè sa m di w la. Oh! Mouri? Demwazèl kout wouj. Fanmi moun sa yo m gen lontan m pa janm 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 tande pale de yo. Ou kwè Selena pa mouri kouz? Ou kwè Selena wi m di w l rele. Wi si se vrèman kote w di an bò kay Jean Claude la. Oh Jezi. Gon ravaj ki te fèt nan zòn sa. Se pa di m di w li mouri non Eno. Men kouzin ou di m gon bagay ki te pase. Ki mòd gason sa? Oh men kouzin. Ou pa janm konnen? Jezi papa. Ki Bondye sa ki fè m pèdi Selena konsa Jezi papa. E pa di m di w li mouri non men. Moun sa yo nou pa janm tande pale de yo. Kouzin, kè m ap fè kase non kouzin. Arèt kouzen, arèt, arèt. Selena konsa. M antre. Selena. M antre pou m rankontre Selena. Kouzen. M vrèman pa janm tande pale de moun sa nan zòn nan depi aprè bagay lan fin pase.